Olival Clelmeus, Unión en Cristo, cantando la grandeza del Señor, para siempre. Solamente en ti que yo confío, tú eres el Alfa y el Omega. Solamente en ti que yo confío, tú eres el Alfa y el Omega. Tú eres el Alfa. Mwen panse nou te gen randevou jodi a menm. Nou te gen randevou jodi a, men li fè lè pou n al rankontre avèk medam yo. Fò n ale monchè. Pa bliye nou te di medam yo, nou se moun legliz, nou pa moun legliz. Nou pa moun, wè, wè liv chan nan men m nan. Prete m, prete m, m pral tonple medam yo, paske yo konnen depi w gen liv chan nan men w, gen bib nan men w, yo ka panse se levanjil ou ye. Poutan se nou pa levanjil vre, nou tonple nou pral tonple. Wi, fò nou tonple medam yo, fò nou pran medam yo kanmenm. Pou la premyè fwa wi men m abiye konsa, men yon sèl bagay. E m pa kwè yo fwa nan Bondye vre ke si n ta di nou moun levanjil. N ap souke yo! Men bon, al non, gade, wè, wè sa, wè. Nou pral montre medam yo kiyès yo rele nou menm. Wè, men, wè, wè sa m prete a. Sa, menm, menm, menm sa, e prete m prete. Ey! Prete m prete sa. Nan, ey, e blofè nou ye, pase, m ap di w. Pase, anndan legliz, ou pa tande yo di konsa, anndan legliz toujou gen blofè. Toujou gen blofè. Toujou gen blofè. Men n ap. Ey, yo pa konnen, wè, wè sa. N ap blofe yo. Nan men yon sèvant m prete l ki pral legliz wi menn. M prete l, m di se legliz m prale. Poutan manti, bon vagabon m ye m pa pral legliz vre o. La se poutèt sa menm. Ou konprann? Ya, wi, m tèlman renmen, m tèlman renmen ti dam nan wi nèg. Wè, wè, ti sè w ki t ap di m konsa. Sanble m gen yon pawòl pou m di l la. M tèlman renmen manzè menn. Ti nwa m pa M tèlman renmen manzè. N ap rive sou yo monchè. Ebyen nou pa gen pwoblèm. Ebyen, ebyen, ann nou gade kòman ke n ap vini nan kòman li a. Ou konprann? Byen pase gras a Dye. M byen kontan. Byen pase, byen pase. M byen kontan. Te gen anpil moun ki te malad ki te geri. Ah, tout glwa pou Bondye. Kokobe yo mache. Se pa si bèl misyon non. Tout glwa pou Bondye. Bèl misyon. Bon sa nou ta fè la sè? Nou pa wè sè Timafoun lontan non. Aben nan la, nou pral wè l nan lakay li. Pito nou fè Menm si on bout priyè n ap pot pou li, menm si nou pa gen n ap pot bout priyè pou li. Paske nou gen lontan nou pa wè l. Aben nou prale. Si nou pa gen pou nou bay, nou pa gen lajan, sa n ap ba li a pi bon ke lajan. N ap ba l on bout priyè kanmenm. Se sa, petèt nou pa wè l. Li konn ansanm avè nou byen lontan nou pa wè l. Monchè, nou pa ka wè medam sa yo menm, nou pa ka kite moman sa pase menm pou nou pa gen frè. Valè kanpe, nou fè anpil tan kanpe la m ap tann medam yo menm, nou fè anpil tan sa yo m ap tann medam yo. Ah, Bondye beni nou. Oh, moun mwen yo. Anfòm? Eskize nou fè yon ti reta. Ou konnen se fi nou ye, nou t ap fè prepare. Non, ou konn se fi nou ye, fò nou fè yon ti prepare. Ou konnen gason pa byen. Non, m pa ban nou tan non. M byen kontan avè nou, nou enterese. Wi, anpil, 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 anpil. Bondye beni nou. Ebyen, ann ale non, legliz la se devan la ye wi. Ebyen, ok, dakò. Lè w mache menm kote nan menm lè gason ba w yon sè, yon frè w pa wè l sipoze al wè l chache kote li. Bondye beni kay la. Amen. Bondye beni mezon an wi. Amen. Sè Timafoun nou pa wè w menm non sak pase. Sè pa m yo. Bondye beni w sè. Bondye beni w. Epa nou pa wè w menm sè Timafoun. Nou byen gras a Dye. Kòman w ye menm? Mwen la sè m yo. Nou pa wè w ou genlè chite wi paske nou pa wè w menm. Non sèvant se pa chite m chita non, m pa chite non. Kòman jèn jan ye? Sak pase menm? Jèn jan an pa pli mal li la gras Bondye li pa pli mal. Jèn jan nan lari. Ok. Paske nou gen lontan nou pa wè w sè, sak pase? Se pa chita. Ou genlè m santi w bwate nèt nan levanjil la wi. Sè m, se pa bwate m bwate ni se pa chite m chite. Men, ede m priye. Nou konnen. Nou konnen, se pa fòt mwen. Ok, ok. Men legliz ap fè misyon, ou pa ale. Nou al nan misyon, nou pa wè w. Se pa fòt mwen, se pa fòt mwen. Ou konnen. Depi ou tankou nan levanjil ou deja konnen fò jwenn ti echèk, ti. Wi, se sa, men ou konnen tanzantan ou vle fè an avan, men bak. Sa ta pral ou fè bak, men. Men ou konnen toutotan w ap priye, w ap toujou gen plis fòs nan levanjil. Se priye pou priye, lè ou santi w fèb, epi ou pran de jenou, de jenou, w ap priye, epi w ap gen fòs kanmenm pou nan levanjil. Wi, sè pa m yo, wi, sè pa m yo. Pa m pa mande si nou pa chita. Bon, sè m se paske nou pa wè w. Nou chèche kote w ye. Paske ou konnen nou ansanm, se frè e sè nou ye. Si ou konnen depi youn pa wè lòt. Wi, tou m di sa, tou m di m pa janm wè nou e sè m yo vizite m menm, paske yo pa konn sa m genyen, yo pa vin lakay mwen pou yo mande kisa m genyen. E sa m di. Bon, ou konnen nou t ale nan, nou pa t la, nou te fè yon semèn nan misyon. Nou te fè yon semèn nan misyon mwen menm ansanm ak frè Joseph. E bon, mwen pa konnen lòt medam yo te rete, si yo te wè w, paske ou konnen nou te fè yon semèn nan misyon. E frè. lajan, nou pa gen lò, nou pa gen anyen pou n ba ou, nou pa pote anyen pou ou. Anvan n ale, nou vle pou n priye ansanm avè w. Wi, m ap resevwa l. Wi, l ap fè m byen nan non Jezi, m ap resevwa l. Lapriyè se yon delivrans, ou konprann? Lapriyè se kle pou ouvè tout pòt. Amèn, sè m. Nou ta vle chante yon chan avè nou. Yon ti chan sè. Nan Jezi gen yon san si dous, li chache tristès nou. Nan li se kon yon gerizon, pa gen yon pi bèl son. Pa gen yon pi bèl son, pa gen yon pi bèl son, pa gen yon pi bèl son. Yon pi bèl son, pa gen yon pi bèl son. Alelouya. Jacques 4 verset 7. Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable et fuira loin de vous. Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Seigneur éternel, notre Dieu, notre roi, Papa nou ki nan syèl la. Nan lè sa, nou beni non w, nou egzalte non w, nou di w mèsi pou gras ou, pou amou, pou konpasyon, fidelite ou. Nou di w mèsi, Seyè Dye, kote ou voye nou pase, nou pa konn, Seyè Dye. Nou remèt lavi nou nan men w, nou remèt li, Seyè, nou remèt kò l, Seyè Dye. Nou remèt desten nou nan men w, paske nou pa gen moun kontwole, Seyè. Se ou menm li gen kontwole, Seyè Dye. Mwen remèt lavi m nan men w, Seyè. Ou se yon Bondye ki fidèl, ou se yon Bondye ki reyèl, Seyè. Mwen remèt sè ti Mafou nan men w, Seyè. Papi cheri, li wè fè vle bak dèyè, li vle pou l fè bak dèyè. Papi cheri, m ap mande Seyè, pa kite pou l fè bak dèyè, Seyè. M ap mande kache l anba zèl ou, sere l, Seyè, sere l menm jan lè moun sere pitit li anba zèl. Mwen se tout nèg la, wi, frè m. Men nou rantre la, nou rantre la. Kòm se legliz nou soti, nou pa ka gen chapo. Men, ou pa sakrifye jodi a, frè m. Ou pa nan legliz, ou pa kòman legliz la ye, men legliz la byen, byen anfòm, plen moun legliz la, plen bèl fi legliz la. Men se konsa tou, an pa yon sèl pastè a preche nèg jodi a. Wi men, tankou se yon bagay pastè a konn de nou menm menn. Wè, m ap bat pou m di w, apa mesye ap preche sou nou. Mwen te prèske leve ale wi papa. Gade, nou pa t ap leve ale, se sa k rive. Pou byen di w, nou ka tounen lè yon vizit ankò, si l tounen preche sou nou ankò. Jan m di w la, fason l preche a tankou se nou menm menm li konn afè nou. Monchè! L ap dekrive nou menm. Gade, men, nèg, pastè sanble gen levanjil ladan l. Si w wè l rive konsa, nou menm, wè, n ap di sa nou menm, nou p ap bat medam yo konnen non. Ou wè nou menm nou ale, se bay blofè, se dèyè fanm nou ye, blofè nou al fè menm. E pa bay levanjil vre n al dèyè. Ou wè kounye a menm, pastè antre, li preche sou nou. Sou nou. Pastè a preche sou nou. Mwen baz mwen, m p ap ba w manti. Mwen sa w wè m deside fè a, mwen, e dèyè fanm m ale. E dèyè mwen, e dèyè fanm m ale. Mwen, m pa sou levanjil. Bon, nou pa levanjil, frè, bon, sa w ye la menm. Mwen e, on sèl bagay, depi nou fin pran meday, men depi wè nou levanjil, depi nou fin pran meday, men bon, ki pwoblèm nou pral genyen? Dyalòg. Mwen wè li vle fè bak Seyè Dye. Nou pa dakò. Nou pa dakò Seyè. Papi cheri. Nou pa dakò. Si l fè bak dèyè, l pa bon pou li Seyè. Fè l avanse pi devan Seyè. Lage l nan men w Seyè. Mèsi. Nou priye w konsa, se pa paske nou bon nou di. Nou priye w nan non Jezi pitit ou ki viv o syèk dè syèl. Amen. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Amen. Bondye beni w. Bon, nou p ap twò rete non, paske ou konnen nou pa t wè w, nou te chèche wè w. Ebyen, ok. Rete avèk Bondye, toujou priye, epi Bondye ap chache, ap kase kòd yo pou ou kanmenm. Ok, sèvant mwen yo. Bondye beni w, Ok, ale ak Bondye, ke Jezi beni nou. Ok, nou menm tou. Amen. Bon, ou pa wè menm prezidan Jovenel, frè m. Li di konsa, tout bagay yo dyalòg, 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 dyalòg. Nou pral pran medam yo sou dyalòg, monchè. Wi, egzakteman, ou konnen. Tout bagay sou tan. Wè la, se ti jeans nou te konn ap mete kounye a, lefèt ke wè sa t nou soulye, pantalon twal, epi ti chemiz nou sou nou. Nou pa t konn fè yo menm, men yon lè pou sa. N ap byen rive wi, nèg. Ou konprann, yon lè pou sa. Yon lè pou sa, freo. Ou wè jan sa ye la menm. Lavi, ou wè sa k pou di, ou wè medam sa yo, nan men nou pou yo ye menm. Ey, ey, pa menm, mwen renmen ti dam nan anpil menn. Bon, wè, pa gen anyen yo di m fè pou yo m p ap fè. Mwen renmen prestans ti dam nan. Pa gen anyen menn yo di m fè pou yo m p ap fè non, frè m. Mwen renmen mach li, mwen renmen pale, mwen renmen tout. Konpòtman nèg. Ah, ou menm, ou menm, ou pa manti menm. Ou wè la? Kiyès ki te ka pou di m antre, m al antre legliz? Ki moun ki te ka di m fè bagay sa? Ou wè ti fanm sa? Lè ou pran ti fanm sa, yon bèl ti kay, yon bèl ti chanm kay, ou depoze ti grenn fanm sa, nèg. Gade, se plezi wi. Non, mwen, ey, m pa ba w manti, m poko met fanm nan kay, monchè. M poko mete nan kay non. Mwen menm, m ap fin pran plezi, monchè, m ale. Jazz, mwen m renmen l. Ou wè tout sa la? Non, tande, tande. Wè, ou gen dwa mete l nan kay. Tankou, si w pa gen kòb, si w pa gen kòb pou fè kay la, ou ka fè yon bèl chanm kay ou mete l. Tankou lè fèm kay la pral rive, ou kite salopri a nan kay la. Non, monchè, non, m pa fè sa menm. Valè lòt bèl moun gen, m poko fè sa menm. Ou wè la, ou wè legliz la, m wè legliz la gen yon pakèt lòt. M ap fin blofè sa, epi lè fini m ap tonbe sou yon lòt, monchè, sa pou fè? Pa mare tèt ou, monchè. Mwen, se madan pastè a m ap wè si m te ka rive. Bagay la kraze. M te santi m te febli. Bon, m pa janm konnen si sè yo t ap vin la non, vin ban m lapriyè sa. Yo ban m lapriyè sa l byen bon pou mwen, pou jan m te santi m, m pa t janm ale legliz, chak lè pou m al legliz, m gon yon bagay ki peze m, ki fè m pa ka al legliz. Kounye a lapriyè sa yo ban m la, m santi, m santi tout, tout fòs m te pèdi tout vin sou mwen. Kounye a la fò m al legliz, m pral legliz, yo vin chèche m fò m al legliz. Paske m pa ka ret chita non, fò m al legliz tout tan. Sa se. Anpe medam envite l legliz, li met rad sou li, l al legliz. Ou di se legliz Ti Djo ale. M pa konn si Ti Djo al legliz vre, se pa Ti Djo Ti Djo al fè, l al legliz. Bon, genlè e Bondye k ap fè travay li. Sa se plan Bondye. Ti Djo pa t vle tande kesyon de legliz. Letènèl konn tout bagay, Letènèl ap fè plan. Letènèl konn tout bagay. L ap retire Ti Djo deyò a pou mwen. Depi w wè l pran, medam yo envite l l al legliz. Depi w wè medam envite l l ale, konnen Letènèl ap fè wout pou mwen, pou Ti Djo. Si l te pran Kris, li ta bon. Li ta bon, paske m pa konnen, m pa konnen si l al legliz, si l pa ale. Letènèl konnen. Bon, te m fè yon ti leve. Jodi a vre, pa bliye. Tande, ou wè ti fidèl sa yo, lè w fin avè yo konsa, lè sa w ap gade, lè w ap gade madan pastè yon ti souje konsa, lè sa ou vire sou li. Men pa bliye, jan m wè pastè a ap preche, si nèg yo gen bon levanjil sou yo tou, madan pastè a ka pi trèt tou, li ka wè, lè li pran jenou li ka wè se sou blofè nou ye tou. Non, lè konsa tou. Lè konsa, ou gen dwa gen bib sa nan men w. Epi w al kay pastè w, w ap rann li. Kounya, kounya, w ap fili m. Ou jwenn bagay la wi nèg. Gade, gade, èske l ap posib tankou jodi a vre, ou wè nan madan pastè a, m wè ladann tou. Èske l ap posib tou, kòm nou de, nou de zanmi, kòm nou pa bezwen moun pou nou rete. Nou pa bezwen moun. E sa pa pran anyen, de ou ta pase, wè, nou pral tante yon chans. Nou pral tante yon chans. Se krèy ki pral fèt wi nèg. Kounya nou pral fè krèy ti gason. Gade. Nou pral fè krèy. Blòdè pa nan mesye triye freo. Bon, ey, bon, fòm di w sa tou. E patnè, e kòlèg nou ye. Men, ou konnen, e mwen k pral anvan. Non, non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, monchè. Nou pa gen pwoblèm. Gade, an gen sa se ou menm ki pral di m èske, kòman w wè moun nan, èske se yon moun ki gen lapawòl, e ou menm ki pral di m sa. Wi, wi. Bon, nou pa gen pwoblèm. Wi, paske, e mwen k pral teste lan, ou pa konnen, tankou lò y ap soude, ou pa konn wè. Yo, wi, tekse. Se sa nou pral fè freo. Ebyen, gade, jan sa ye la, an nou, ban ale, paske ou konnen kòman bagay la ye, nou gen aktivite pou nou al fè, ban ale men. Ey, men fò nou chache konn kot kay medam sa yo. N ap konnen monchè, bon, gade, nou pa t konn mache ansanm avè yo. Ou wè kounya la nou al legliz ansanm avè yo. N ap konnen yon jou monchè. Tout bagay pezape yo fèt tou freo. Ebyen nou pa gen pwoblèm non. N ap kraze yo freo. Pa gen cho non freo. N ap kraze yo monchè. Matthieu 24, le verset. Lanmou pou frè Joseph. Jodi a m pral moutre l ki lanmou m gen nan kè m pou li. Li pa konnen si m renmen l, men jodi a m gon lanmou nan kè m pou frè Joseph. M pral demoutre l ki lanmou m gen pou li. Li renmen m, mwen renmen l, li pa renmen m. M pral moutre l ki lanmou m gen pou li jodi a. M pral antre lakay li. Si l pa vle, jan m pase m pase avè l jodi a. E m gon lanmou pou frè Joseph. Lakay frè Joseph m pral. Mwen m gen lanmou. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui richesse mes mains au combat. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui richesse mes mains au combat. Mes doigts à la bataille. Etènèl glorya. Mèsi Jezi, mèsi, mèsi. Glwa a Dye. Amèn. Matye 24, vèsè 3, ki di, Jezi te chita sou mòn Oliv. Sou mòn Oliv la, disip li yo, disip li yo te pou kont yo avèk li. Yo pwoche bò kote l, yo mande l, yo mande li, yo mande li. Seyè, sa k ap pase konsa, Seyè? M pa dakò, Seyè, non. M pa dakò. Mwen pa dakò, Seyè. Paske se ou menm ki di, vin jwenn ou. Epi w ap ban nou le vrè repo. Non, mwen pa dakò. E se poutèt sa ou di tout sa ki pral rive pitit ou, ki pral rive sèvitè ou, ou gintan moutre nou aklè men sa k pral rive. Alelouya, glwa a Dye. Detounen tout vye espedisyon, tout bagay ki gen pou vini sou wout mwen, devye yo. O non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya. Glwa a Dye. Amèn, amèn. Ou nan dosye w, Seyè. Ke ou devan, mwen dèyè w. Se ou m ap swiv. Kèlkeswa bagay ou ta vle wè ki pou rive sou wout mwen. Wi m konnen w ap fè m wè yo se vre. Men m konnen anyen p ap rive m paske se ou m ap sèvi. E m kwè nan ou, mwen konte sou ou, Seyè. Alelouya mèsi seyè amèn amèn mèsi seyè. Oh sèvant Mezanmi Kòman ou ye sèvant? Bondye beni w frè Joseph kòman ou ye? Kòman ou ye? Anfòm gras a Dye. Mezanmi Fè ti koze non, wap fè ti koze. Wi map fè ti koze wi. Kòman ou ye menm? Gras a Dye m anfòm. Oh Mezanmi m pa wè non, kòman ou ye menm? Wi mwen la wi, gras a Dye m anfòm. Ou konnen. Konn bagay yo. Kòman ou ye menm? M anfòm gras a Dye. Mezanmi. Ou konn bagay yo. Wi, kòman ou ye, kòman ou santi w, kòman w ap bouje? M pa fè bri menm ditou. Ou anfòm? Gras a Dye. Ok. Kòman ou ye menm? Bon, ou konnen, n ap lite. Kòman madanm ou ye? Bon, ou konnen. W ap li labib? Mwen t ap fè yon pakou de labib la. Ok. Sa vle di ou konnen nou pa ka depoze bib la. Bon, an palan menm menm, kisa n ap fè menm freo? Ase ou deja konnen menm, ase sa m deside nan tèt pa m menm. Ase yon ti dam, ou wè ti dam ki te pase avan yè lè nou te wè la menm. Ti dam sa m ap panse avè l anpil menm. Di m pa panse ak ti dam lan anpil paske m pa janm wè ti dam lan pase pase sou wout la. M te mande ti dam lan nimewo telefòn li. Li pa t janm ban m nimewo telefòn li. Bon, aktyèlman, bon, m prèske di w frè, menm manje m prèske pa manje. Si tèlman m ap panse ak ti dam nan menm. Chè, ou konn nan lavi sa, ou konn kòman lavi a ye menn. A de sa ka rive nan lavi, depi w renmen yon moun menn, e l ap vrèman difisil, menm si w pou kont ou nan vi a moun nan, l ap vrèman difisil sa w pou ta viv pou kont ou. Ou konprann sa m di w la menn? Paske, ou wè nan lavi sa menn, ou wè sa ka rive tout tan ou poko jwenn moun nan, ke ou poko antre nan dyalòg ansanm avè l, w ap wè pa sou moun nan. Men lè vit moman ou vin antre nan dyalòg a moun nan, w ap toujou wè, menm si w ap manje, w ap travay, se moun nan w ap toujou wè anfas ou. Konn sa fè lontan nou pa wè medam yo menn. Men m panse lye sa se yon lye depi yo toujou pase la souvan menn. Ou konprann? Mwen m sonje lè n te rankontre ansanm avè yo, se nan zòn sa m te rankontre ansanm avè yo. Nan moman sa a la menn. Bon apre sa menn, di m ki panse ou fè tankou e lè vit moman ou vin gen yon moman ou wè ou pa wè medam yo. Ki panse ou fè menm menn? Monchè, ban m di w blòdè pa m. Asi medam, wè ti dam lan m t ap pale ansanm avè l la? Ok. Ti dam lan m byen renmen l menn. M byen renmen l. Asi m te nan moman kounye a, ou konnen mwen m pa tèlman m ap viv pou kont mwen menn. Pase si m te ka, m bezwen reskonsab tèt mwen, nèg, pase m pa ka viv konsa pou kont ou, men lè w jwenn yon moun ou te ka met nan kay menn, ou te ka fè yon fwaye ansanm avè l, sa t ap trè enpòtan pou mwen, ou pa konn. Pase wè ti dam lan m renmen menn. M renmen ti dam lan men m wè ti dam lan ap pran pòz sou mwen menn. Men atèman si l ap pran pòz pou mwen, men kòman w kè l jodi a e jou dimanch li ye? Kòman w kè l di a fò di nou rankontre avèk medam. Depi w te poze sou moun nan menn, ban m eseye di w, ou wè fi menn. Fi pa gen ase kran dekwa menn, tankou pou yon gason ta pou ta frekante devan l epi pou ta bay nou gade. Il fo ke gade ou antre dè, ou gade ou fè rechèch pou w te seri byen mo klasik pou w antre nan kann moun nan. An m di w, w ap eseye di w sa lè moun nan di w wi. Ou pa konn, ou wè tankou ou wè mwen menm, mwen menm k ap di w sa la. E m gen youn ke ou te wè, ou te wè gwo, gwo, gwo bout, gade gwo mouda menm. M te rankontre ansanm avè l. Se mwen k pou di w menm, jan m te kòmanse ap byen pase. Il fo ke w antre de pawòl, e kòman m te ka di sa, de pawòl ki vrèman egzajere a moun nan. Lè moun nan tonbe, ou pa konn kilè non freo, ou konprann? Bib la se fòs nou. Men. Sa vle di se yon lit ke n ap fè avèk sa. Mwen ap li l pou kò w, e pou te envite m vin li ansanm avè w tou. Bon, sèvant, sa te kapab rive vrèman pou m te kapab di w vini li ansanm avèk mwen, men sa vle di ke se pandan ke mwen chita, epi mwen santi yon pouse nan Labib lan, epi mwen ale wè dirèk kote l pouse mwen, wè. Mwen senpman ouvri l, epi li voye mwen nan Matye 24. E se la ke mwen kontinye. M ap wè de bagay, e de bagay Bondye ap montre m. Ou konprann? Men, si w te gon moun t ap li l ansanm avè w, l t ap bon anpil wi. Bon, m panse ke ou gen dwa pa wè moun nan, men pou mwen menm, mwen gen yon moun k ap li l Wi, sa bon pou nanm ou tou, men w bezwen yon bagay pou nouri kò a. Pou nouri kò a, sa vle di? Ou konnen, ou konnen, frè Joseph, ou konnen. Ou konnen. Pou nouri kò a, ankò, sa nou te kapab di ki nouri kò a, la nourriture du corps, ki se lapawòl Bondye, Lapawòl Bondye a bon tou, men ou konnen gon lòt ankò. An dezyèmman, Bondye di fòk ou manje, fòk ou bwè, Se tou. Men ou konnen gon manje natirèl pou manje, fò w manje paske m kwè w pa gen madanm frè Joseph. Ou pa gen madanm frè Joseph. Banm di w yon bagay menn. Èske ou kwè medam yo pa sou blòf yo ye menn? Paske m wè, m wè, ou wè ti dam la, ti dam sa, m wè dam sa, yo de a k ap pale a menn. Men m wè, m wè, m wè se pa medam k ap ki tcheke de gason yo ye, paske m wè de tèt gason y ap bat pou yo kale menn, pou yo kale. Men atan m di w, ou mèt tande fanm lan, fanm lan ap bat pou li kale tèt gason an, si gason pa fouye men nan pòch pou li pi di fanm lan, men. Fanm lan pa ka pran. Li pa ka pran, bon, gade. Li pa ka pran. Gade, ban m eseye di w. M pa swiv de pawòl sa yo non, men m ap bat m fimen nan kako yo. Depi m wè, gade, wè pa m lan. Depi m wè m fimen nan kako yo, atèman la, gade, m ka fè yon kou epi di a m retire kò m. Gade. Si mwen deside pou rete ansanm avè m, m ap rete. Men si depi w pa deside pou rete ansanm avè m, m fè yon kou epi di a m retire kò m menm. Ki kran, ban m eseye di w, ki kran ou pral panse yon fi genyen Antan ou se yon bon jènjan ou pral pale ansanm avè l pou l ta di w non. Sa ka rive moun nan ka bouke di w non wi, men avèk pèseverans ou, gade, menm si ke ou avèk moun nan nou pa rete. Men sòf ke, ban m di w, wè, depi ou pase yon moman a moun nan ti gason, gade, se moun nan ki pral chèche w olye se ou menm ki chèche l freo. Wi, sa w di a yo. Ou repete yon pawòl la. Wi, m di w konnen fò gon bagay pou nouri kò a frè Jo. Pa ou pa gen madanm, mwen m pa gen mari. Fò gon bagay pou nouri kò a frè Jo. Ah bon, sèvant, ban m di w. Tèt la grin, ta pase men ladann, pa gen mari ou pa gen madanm. Eskize sèvant, koute byen. Pa pouse menm frè Joseph, pa pouse menm. Ou pa gen madanm, mwen m pa gen mari frè Joseph. Koute byen sa m ap di w, sa vle di. M kapab konprann sa w di yo. Wi, frè Joseph, wi. Koute byen, sèvant, koute. M ap koute. Frè Joseph, m pa ka di w m gon lanmou nan kè m k ap rache, m pa ka sipòte. Ah, wow. M pa ka sipòte lanmou an, frè Joseph. M pa ka sipòte. Wi, m gon lanmou pou ou, frè Joseph. M gon lanmou pou ou, frè Joseph. Se pou mwen menm ou gen. Wi, ou pa gen madanm, mwen m pa gen mari. N ap tou fè l, frè Joseph. Koute non, poze, poze non. Wi. Gade, desann byen, ban m di w. Wi. Men jodi a la fò w ban m repons, frè Joseph. Mwen m renmen w ou pa renmen m, men jodi a fò w ban m repons. Non, si w ap pale senpman ou pa kite m jwenn yon ti tan pou m pale, sa vle di. Gade tèt la grenn, ta sipoze goumen ap pase la Non, se pa poze, poze, ban m di w. Gade, desann men w. Gade, pa di ke mwen fè w desepsyon non. Wi. Men sa vle di nou gen yon respè e pou Bondye, pou lapawòl Bondye, e pou sa ki devan m nan m ap li la, mwen gen yon respè pou li. E se konsa tou mwen menm mwen gen yon respè pou ou menm. E poukisa mwen gen yon respè pou ou? E mwen menm mwen se yon, bon, mwen pa di mwen se yon bèje ki sou tèt nou non, men mwen se yon evanjel, yon evanjelis e nou menm nou toujou ansanm avèk mwen e ki se yon evanjelis, se mwen menm ki toujou ap ansenye nou. Nou sòm, nou plizyè moun k ap evanjelize ansanm avèk mwen. Sa vle di, bi sa ou mete devan mwen, devan m la, mwen santi li vrèman yon ti jan biza. Ou konprann? Li vrèman biza. M te kapab di, menm jan nou se yon pitit pastè, nou se pitit Bondye, nou se yon pitit pastè legliz. Wi, m konn sa, frè Joseph. E se konsa tou, nou se pitit pa m nou ye, paske mwen menm, m ap ede nou fè wout lan. Konprann? M ap. M pa wè Ti Djo menm non, Adeline. Menm mwen tou pitit m pa wè tifi la. Ou pa wè tifi non? Kote yo ye? Sa m konnen pitit. Kòm nou ka jwenn yo sou wout la. Anben l ta fè nou byen si nou te wè. Oh. Oh, sa se pa Mimoz? Nou byen, nou byen. Kòman w ye menm? M pa vin mal non. Bon, n ap lite. Mezanmi, sa fè konsa? Sa fè lontan wi nou pa wè. Se vre. Mezanmi. Ou wè sa tou? Oh! Bon m toujou sou lin nan trè souvan m ap fè lin nan men m pa janm twouve w. Ou konprann? M toujou sou wout la, ou menm. Ou toujou sou wout la? Wi. Ay. Epi, pandansetan ou vini, mwen wè la, m vrèman t ap panse de nou menm. Wè m avèk Ti Pilon vrèman t ap panse de nou menm pou fason ke nou te rankontre oparavan. M ap gade konsa m wè ou, nou vrèman, bon m panse se zòn nan nou kite. Bon mwen menm, depi m fin rankontre avè w la, m pa gen dòmi pou mwen, se sèl avè w m ap panse, bon m wè m pa janm wè w menm, m konn se bliye w bliye. Gade, wè menm jan w fè tèt ou travay, w ap di w pa wè m nan, se mwen, se konsa tou mwen menm tou, wè m plis fè panse de fason di a tou. Se vre? Wi, m plis fè panse sa. Paske m wè m pa wè w, epi gen pafwa tou, e malerezman ou deja konnen kòman mouvman travay yo ye, gen pafwa m soti nan travay, epi m pran moto m fè lin nan, men m pa janm twouve, men sa ta sanble nan epòk, nan moman ke mwen pase, se nan lè sa ou pa pase, nan moman ou pase, se lè sa m pa pase nan zòn nan. Fèt nou bon aktivite anfòm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. San mye cheri, banm di w bagay. Avan de pa wè m pa wè w la cheri m ap panse avè w, m pa konn sa sa k pase w non. M pa gen anyen non, se ou m pa wè. Mezanmi. Avan depi je pa wè, je pa manje, je pa kome. Pa wè la je wè, je an eskwa, m pa konn sa k pase w. Wi. Tèt chaje. Sa k pase menm? Ban m di w, ban m di w. Mezanmi, apa w vin pi bèl. Avè, wè avè m te wè w. Mèsi. Ata mwen m pa t wè w. Zanmi m pa t byen gade w menm kounye a m wè w vin pi bèl la. Sa k pase w menm? Mezanmi. Cheri, pa deside pou te ka di m sa k sou kè w pou mwen? Hein? M poko non. Ou poko deside? Ban m di w, ban m di w bagay cheri. M ap poze w 3 kesyon. Depi w reponn kesyon sa yo, m gen yon sipriz pou ou. Anben, bon, reponn mwen. Hein? Si m ka reponn yo, m ap Si w ka reponn mwen, gade, mwen m gen yon sipriz pou ou, men si w ka reponn mwen tou, si w pa reponn mwen tou, w ap gen yon sipriz pou mwen. Anben, bagay nou. A bon? Si ou ka, silvouplè, ou ka di m konbyen grenn degou ki fè lamè a ble? M pa konn bagay sa. Ou ka di m konbyen grenn sèl ki anba lamè a? M pa konn konbyen grenn sèl ki anba lamè a, m pa konn konbyen grenn sèl ki fè lanmè a sale. Ou ka di m konbyen grenn sab ki anba lamè a? Non, m pa ka di w li non, di m non. Ou t ap di m nou pa t wè vrèman vre. Bon, m konnen kòman bagay yo ye. Nou pa t ka wè. Men te, ou sonje m te di w konsa pou te pran nimewo telefòn mwen kenpòt lè pou nou te rankontre ansanm. Egzakteman. Ou pa t fè sa. Ki fè w wè nou neglije pou nou wè. Non, bon, mesye di cheri, se pa mwen pa t fè sa. Sa te vin pase m pa oubli vrèman vre. E nan epòk ke ou te di m pran nimewo telefòn ou an, m pa t mache avèk yon bik osi, ni telefòn mwen te vrèman te dichaj. mwen te sòti, m te kite l ap chaje. Se sa k fè nan moman sa ki fè m pa t pran nimewo telefòn ou, men se pa vle m pa t vle w sa cheri. Ou bon, se yon bagay ke m t ap chèche, m t ap chèche, kòman w konn di pawòl la, m t ap chèche l anlè m pa t jwenn li, la m te vin jwenn li la m pa t pran l, m t ap vrèman pran l. Men, mwen panse, sa k te pase yo vrèman pase, men pou le moman kounye a la, m panse ni m p ap di ke ou te. Mwen te vrèman t ap panse de ou menm pa rapò le moman kounye a la ou ansanm avè m. Men, si w te vle konnen lakay mwen, ou t ap di m, O, ki kote adrès kay ou ye, kon m rete, si m pa jwenn ou sou wout la, m ta pase lakay ou. Ou pa t di m sa menm paske se la m wè tankou se sou blòf ou ye, ou pa t janm bezwen m vre. Blòf. M pa konprann pawòl la. Ou pa konprann? Non. Bon cheri, m kwè m te gentan poze w 2. Kounye a m pral poze w lòt la cheri. Bon di w bagay, konbyen grenn sab ki anba lanmè a? A ou pa ka di m. M pa konnen non, konbyen grenn sab ki anba lanmè a? Bon m di w cheri, pa kite chans ou ale. Lè w jwenn, ban m di w, ban m di w, ou wè mwen? Atèman ou deja, ou mèt mete nan panse pa w, ou deja jwenn moun pa w la tande. Konprann? Ok, a plis ankò ankò, m te di w m ta poze 3 keksyon, de ou pa ka reponn mwen, ou gen yon sipriz pou mwen. Bon atè m konnen ou pa ka reponn mwen, kounye a w ap demontre m ki sipriz ou te ka gen nan kè pou mwen. W ap demontre m ki sipriz ou te ka gen nan kè pou mwen. Konprann sa? Cheri, ban m di w bagay, pa gen panse. Atèman, ou rekonèt mwen, m rekonèt ou. Atèman, a ou deja konn kiyès mwen ye. Menm si ou poko vin nan kay ansanm avè m, men atèman m sou konpòtman m. Ou deja wè kiyès m ye. Ban m di w cheri, ou pa konn fò w konprann, mwen menm ou pa k koz lanmò. Si m mouri sou konsyans ou, l ap rete w mal. Ou konprann? Ou mouri? Sa k ap touye w? Sa k ap touye w? Ban m di w cheri, ou pa konn lè yon moun ap panse avè w, lè yon moun gen yon lanmou nan kè pou ou. Ou pa panse sa? Tankou keksyon ou poze m nan, se pou m ka reponn ou. Wi. Panse anpil? Ban m di w cheri, pa gen panse anpil, sa vle di, mwen, ban m di w, kot fè a cho a, se la pou nou bat. Enben dakò, m ap reponn ou, men, piga lè m fin reponn ou, demen si Bondye vle, pou fè m wont. Non cheri, m pa ka di, ou mèt kwè nan mwen. Ban m di w bagay, ban m di w, ban m di w. Mwen menm ban m di w, si m pa t renmen w, m pa t ap janm kanpe nan wout pou m te ka pale ansanm avè w. Men paske m enterese w anpil, ou konprann, ou enterese m anpil e m enterese w anpil, ou konprann. Se kounye a w konn bout gason ayisyen? Non, gade, tout sanble, tout pa menm. Moun nan mèt kanpe w nan wout li pa bezwen. Vrèman vre, mwen ba w tout rezon w fason w di a vrèman vre. E sa k rive sa te pase m pa wè w ble vrèman vre. E m pa t gen aksè pou m te antre pi lwen. M te di w vrèman vre ke m pral kounye a lakay ou. Vrèman vre, sa pase m pa wè w ble. Men pandansetan ou di sa ka rive se sou blòf. Ban m eseye di w, ou wè mwen menm, ki lè ou pral wè mwen menm ki te kanpe w sou wout lan, se pa blòf li ye. Se lè ke mwen ta fin rive nan vi w, mwen ta fin antre nan vi w ke ou pral wè sa m di w lan, li pa sou blòf. Men pou le moman kounye a ou ka toujou panse se blòf, ou ka toujou panse ke m pa bezwen w, men se lè ke m pral rive ou ka di, ah, ou pa t panse sa vre Ti Djo. Ou konprann? Pou le moman kounye a vrèman vre, ou ka toujou di ke se sou blòf mwen ye. Paske ou poukò w nan vi m, mwen poukò m nan vi w. Epi a tout sa, pandan ke m ap di w sa la vre, mwen gen yon tout panse m, tout refleksyon m, sa ka rive yon lè m ka nan vi w. Sa se panse pa m. M ta renmen sa. Sèl bagay, piga w ban m manti. M ba w yon ti pay nan tèt ou, èske m ka retire pou ou? Yon ti pay nan tèt mwen. Silvouplè. Oh! Mèsi anpil. Mwen vrèman renmen sa wi. Se vre. Mwen di, wè sa pou sa gentan demontre m w ap veye pou mwen. Ou konprann? Sa demontre m w ap veye pou mwen. Ah, men se la. M pa t, wè m te vrèman pa t santi sa. Se la pou wè a. Sa vrèman demontre m e si tout fwa ke ou nan vi m, m ap gen w kòm yon moun k ap soutni m. Ou konprann? Si w nan vi m, m ap gen yon moun k ap soutni m. Men, èske ou dakò m ta manyen w? Brèn. Pou m wè si w renmen m vre. Non, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Jis e. Ebyen se menm sa m te di w la wi, m di w konsa, mwen dakò ansanm avè w, men m pa vle lè w fin pran m se sou blòf pou ye avè m. Wi ban m di w bagay, sa w di a, ban m di w, sa w di a yon bèl pawòl vre, sa w di a, gen de seri gason, gason ki fè sa deja, men atèman sa vle di youn. Tout moun sanble men tout moun pa menm. Ou konprann? Mwen atèman map di w bagay. Mwen menm mwen wè ki kanpe w la. Mwen se paske m bezwen yon moun pou m fè yon fwaye ansanm avè l. Men gen de seri fanm tanmen tou. Lè w fin pran yo nan lari atèman yo di yo pa gen moun, paske mwen se yon nèg ki jalou anpil. De mwen se yon nèg ki jalou, m pa vle depi se pa egzanp m ta vin fè yon fwaye ansanm avè w lè gade pou fè ti kè m piti, ou konprann? Non cheri, sa pa fèt. M pa ta vle ti kè m piti. Non non cheri, sa pap fèt. Non men gade ban m di w. Ou di sa pap fèt? Non. Èske ou kwè ou renmen m vre? Wi m kwè m renmen w. Men demontre m sa si w renmen m vre. Oh, mèsi. E vrèman vre, sa pwouve m Ou gen yon santiman pou mwen, vrèman vre. E oparavan, m pa t jwenn sa nan ou, non. Mwen pa t jwenn sa nan ou. Sa ka. Ou pa t chache, ou pa t jwenn sa nan mwen. Ok, felisitasyon. So, sa k vin pwouve m la, m pa santi vrèman vre se nan wout la oubyen ke nan lye ke ou konn pase ke pou m ta rankontre w pou le moman kounye a ankò. M ta renmen sof ke sa ka rive se pa nan lari an ke si m bezwen rankontre w, kòm mwen byen kontan e ou te di m e si toutfwa ke m te enterese, kòm ou pa t nan kè m, si m te enterese e nou t ap bay randevou ke pou nou te rankontre lakay ou. M panse pou le moman kounye a la sa ka rive e si n ta bezwen ke li p ap enposib pou ta di, bon, men tèl jou ke n ap rankontre lakay ou oubyen devan lakay ou kwake, kòman sa? Bon, m pa gen pwoblèm ansanm avè w non. Dimanch si Dye vle, si w vle, nou ka rankontre lakay la. Cheri, m pa renmen di si w vle. Non, se si, se pou m di w si w vle. Ou ka nou fin pale la, menm jan oke, mwen avè w nou te fin pale. Bon, nou pa janm wè ankò, gad a kilè nou vin wè. Se poutèt sa m di w sa, e pa pou anyen m di w sa. Vrèman vre, tout sa k ka pase pa obli, men. A men oke dya, ou pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm pou m al lakay. Ebyen, jan sa ye lè, kisa n ap fè? Nou prale oubyen kèlkonk? M ta renmen ke m ta renmen ke m ta al kondi w. Èske sa ap deranje w? Non, oh mezanmi, pa di bagay sa non. M pa t konn jwenn sa oparavan, m panse sa pa p twò deranje. Ou wè, lè w pran yon ti lanmou pandan w anbrase m la la, m santi kò m, kò m avèk kò w fè yon sèl wi. M ta swete sa tout tan gen tan. Hein? M ta swete sa? Tout tan gen tan. Premye moun m jwenn nan vi pa m ki fè m plezi se konsa wi. Mwen menm tou wi cheri. Ou kwè sa? Ah wi. Sa se bon di bagay. M konsyans sou lè sa w di. Ou di wi. Gen anpil moun ki di wi. Gen anpil moun ki di uit, poutan e pa wi yo di. Ou konprann? Mwen m pa nan bay sa. Men atèlman depi w wè m renmen yon moun, mwen m gen move damou. Depi w wè m damou yon moun, atèlman menm se sèl Bondye ki ka efase moun sa nan lespri m. Genlè mwen m pi mal pase w piti. Ou kwè sa? Wi, m genlè pi mal pase w. Ah, se sa, wi, se sa. Madanm nan bèl anpil wi. Pi mal pase w. Cheri, ban m di bagay. M gen may lakay ou. Tann. Pa tann mwen? Men ou pa m pa konn nan kwizin m rete. Ou bezwen lakay ou, ou konnen. Ou kwè sa? Ou wè m gen yon sipriz pou ou tande. Lè w retounen ankò, m ap tann ou menm lè a ankò. M gen yon sipriz pou ou tande. Fèt ann ale Wedley. Ann ale. Sa w bon prese konsa? Oh. Bon m di w pa konnen lè yon moun damou? E mwen se paske m damou anpil ki fè m ki m wè si m te ka rete bò kote m nan m t ap santi Men bon sèl jou nou pran lakay li. Ou kwè sa? Enben fò banm eseye di w. Mwen di a cheri pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Mèsi bokou. Mèsi anpil cheri. Ebyen, li pa gen pwoblèm. Nou pase yon lòt fwa. N ap kontre. Dakò. Wadly, ou byen pase jodi a? Oh oh pitit, m byen pase vre. Damou jodi a ou reponn li, di m nan kouzin. Oh, m reponn li wi pitit. M reponn li jodi a pitit. Mwen nèg mwen, ou wè m te tande w, m te damou. Jodi a li, m byen pase. Men ou konnen se pa la menm moun nan koze avè w pou ki ta reponn li nèg an, pou li pa di. Pou moun nan ka konnen se yon bon bagay. Bon, mwen m di, m di Ti Djo se lakay la pou l ale, ki kote chak jou se sou wout la, sou wout m ap jwenn ansanm avèk Djo pou l ale lakay la pou nou ka chita pou nou pale. Men chak kou se sou wout, sou wout pou n ap rankontre paske m wè li te ban nou anpil reta, li te ban m anpil reta m pa t ka jwenn ansanm avè l. Anben ou di l ba w anpil reta, anben fò nou mande yon randevou paske se pa bon nèg an nou yo ye. Si nou pa mande randevou nou p ap ka jwenn yon lòt nèg an. E freo, ou wè sa m t ap di w la menm? Mwen m te toujou di w, e piko bay tèt ou pwoblèm pou yon bagay ou poko genyen freo. M pa konn sa w di non, men lè m ap gade menn, sanble ou jwenn pawòl menn. Ban m di w bagay menn, ou wè m te koumanse bay tèt mwen pwoblèm, se wè, yon bèl pawòl ou te di a menn. Ban m di w wè, bay sege, mwen pa t janm panse pou, ou wè m te di, m di fanm lan 3 pawòl la menn. Bay sege fanm lan pran pawòl yo menn, bay sege fanm lan reponn mwen an abe menn. Gade, kisa m te di w? Fi pa gen, gade, pa gen di plis ou pral di yon fi menn pou panse ke ou pral tonbe òje menn. Fi pa gen ase crâne non freo. Ki crâne fi a pral genyen tou pou gade pou depoze sou yon fi gade pou l ta mete w hors de sujet de sa w ap di a freo. A se bon, bon, ou wè lè m te a, gen lontan, lè m te konn pase, gen anpil jèn gason ki te konn ap voye m al rele fanm pou yo. Yo di konsa, depi w wè jou dimanch, ou wè pa la kon fanm, ben se ou pa ka pa pran fanm lan menm. Yo, se yon jou de plezi li ye. Jou dimanch wi nèg. Pandan sa w ap di sa la freo, e ou wè, e ti fanm m t ap pale ansanm avè w la menm. E Fò nou pran randevou dimanch pou nou rankontre. Wi, sa fè m toujou di w, m toujou gen kran nan tèt mwen menn. Nan kèlkeswa sa m ap fè, m di depi m prezante devan yon fi, gade, m pa ka pa jwenn yon bagay. Menm si l pa rete, tankou pou n ta fè yon vi ansanm, men sa k pou mwen m ap jwenn li. Ou konprann? Sa moun nan demontre m, wè, moun nan demontre m li gen yon kè, li gen yon kè sansib pou mwen menn. Wè, wè, men sa k pi mal ankò wi. Bagay m pa renmen, m wè yon ti bagay nan tèt mwen, li di m, cheri, ou gen yon ti bagay nan tèt m ap retire. Oh! Sa fre! Mwen di w konn sa n ap fè la? Dimanch ou konn sa n ap fè? Gade, n ap lave moto nou byen pwòp epi n ap byen abiye nou menn, atèman gade n ap vin, gade nou pral lakay fanmi, fanmi ban m adrès kote li rete a menn. M prale menn. Enben se menm jan tou mwen menm li di m konsa, li, m wè, m poze l yon kesyon, m di èske m pa ta renmen se sou lari an ke m ta rankontre avè l pou le moman kounya la, li di m pa gen pwoblèm m al lakay li. Men li di lakay li gen. Epi pitit nou fè yon erè wi, nou pa dwe envite mesye lakay nou non. Si nèg konn kot, si ay konn kot nou rete nou fè yon afè la, e lakay nou yo pral pran nou wi. Pitit, ou konn sa k pase a? Se paske m wè nèg la byen kanpe, kounye a tèt mwen vin brase ki fè m vin di pou l ale lakay mwen. M pa t ap di pou l ale lakay mwen, men m di l sa, kounye a lè m vin wè l, kounye a m ap ba yon lòt manti. Mwen m ap resi ba yon manti paske mwen nèg m se pa bon nèg m bezwen pou rete ansanm avè m, se koupe m ap mache koupe nèg nan lari a, m pa bezwen nèg pou rete avè m. Anben nèg, ou konnen kòman bagay yo ye, n ap ba yon lòt manti. Enben n ap ba yon lòt manti paske nou p ap montre yo lakay nou, nou p ap montre yo. Konprann, m ap ede nou fè wout lan e pou nou kapab rive e kote nou vle rive, bò kote Papa nou ki anwo nan syèl la. Ou konprann? E se poutèt sa ke, e se poutèt sa dèfwa, waw. Frè Joseph, m konprann sa w di a. M se yon jèn, ou se yon jèn. Ou pa ka ret pou kò w, m pa ka ret pou kò m. Ban m di w. Ou wè, nan pa ka rete pou kò w, ou pa ka rete pou kò w, mwen pa ka rete pou kò m nan. Gen yon tan pou sa. Gen yon tan pou sa, men pa vle di ke se nan fason sa l ap vini. Wi, m konnen m gen kèlke mwa m ap gade w, m gen kèlke mwa m ap gade w, Paul la pa t ka repete. Jodi a m vin lakay ou, m pa repete l devan medam yo. Jodi a m vin lakay ou, m vin repete w li. Jodi a fò jodi a fò w di m wi oubyen non. Gade, èske se nan fason sa menm ou vini tankou pou ta ka fè m tonbe nan wout ke m ap swiv lan, oubyen ke, bon, m santi sa vrèman, m pa ka konprann, sa vrèman biza. Si w p ap dakò, w ap oblije tonbe paske mwen m renmen w. Bon, ou pa yon madanm, mwen m pa yon mari. Tonbe pou tonbe, se mechan ki pou tonbe. Paske m konnen gen yon kantik ki di konsa, tonbe pou tonbe, se mechan ki pou tonbe. Frè m renmen w cheri, m renmen w. Ou pa yon madanm, mwen m pa yon mari. M renmen w frè Joseph. Di m lakay li gen chen men nou prale men atè m banm di w konnen m pèche anpil men atè m pa konn si w ap rive m ap kanpe dèyè w men w ap devan men. Non monchè kòm n ap gen nimewo telefòn li men n ap gen telefòn n ap rele. Antoulèka men Nou wè lè a ap fin derape an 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 ale freo. Pa gen pwoblèm frè nou prale men. Lè a ap fin derape wi men. Pa gen pwoblèm. Nou wè lè a vrèman vrèman ap fini men. Sèvant, desann non sèvant. Frè Joseph ou jèn m jèn ou pa yon madanm mwen m pa yon mari frè Joseph. Sèvant, banm di w, gade, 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 fon ti rete trankil, Frè Joseph, tem di w, gade yon kòl ou mete, kòl la mi wo mi ba. Si w te gen madanm li t ap siveye sa pou men, kòl la mi wo mi ba. Ou wè, ou wè jan w la, Bondye apresye l konsa. Wi, frè Joseph. Frè Joseph, li t ap bon. Jodi a si w pa ban m repons m pa prale chouchou, m renmen w, m gen lanmou pou w frè Joseph. Non, sèvant, banm di w. Jodi a w ban m laverite a frè Joseph. Koute byen. Non, frè Joseph. Sèvant, banm di w. Koute byen. Ou senpman ap pale, ou pa banm chans ke pou m ta ba w, di w yon pawòl. Ou konn sa m ap fè pou ou? Enben, se renmen m renmen w, frè Joseph. Ok, dakò, dakò, dakò. Koute byen sa m ap di w. E, ou konn sa m ap di w? Pa di ke e mwen mete w deyò lakay mwen, pa di ke mwen voye w ale. E, ou mèt ale, m ap gentan fè w repons, dakò? Fò w di bizou mwen. Non. Fò w di, ah, frè Joseph, m renmen w. Bon, pou m jodi a, m renmen w Joseph. Epi m bay tete a, m ale, m ale, m ale. M ap vin pou ou paske m gen lanmou pou ou, m renmen w frè Joseph. M renmen w. Men pa gen moun la.